Bondye beni nou. Maten an se yon plezi pou nou kapab ansanm avèk ou e pou nou kapab pataje kèlke konsèy avèk ou. E maten an, konsèy ke nou te pataje avèk ou se nan Jenèz chapit 12, vèsè premye jisko vèsè 3. L'Éternel dit à Abraham, Va-t'en de ton pays, de ta patrie, de la maison de ton père, dans le pays que je te montrerai. Si je ferai de toi une grande nation, je ferai de toi une grande nation, et je te bénirai. Je rendrai ton nom grand, et tu seras une source de bénédiction. Je bénirai ceux qui te béniront, et je maudirai ceux qui te maudiront. Et toutes les familles de la terre seront bénies en toi. Mo ke mwen soulinye nan vèsè an ki pou pale avèk nou, se source de bénédiction. Maten an, konsèy ke mwen vle pataje avèk ou, se mande Bondye nan priyè ou pou ke ou se yon source de bénédiction. Yè swa, pandan ke mwen t ap priye, m te kòmanse priye, e lè m rive nan mitan priyè lan, se sa Bondye te kominike mwen. Se sèlman m te wè m t ap di, Senyè, fè ke fanmiy mwen, fè ke fwaye mwen, legliz mwen se yon source de bénédiction. E maten an, se te yon etonman lòske m te aprann ke m ap pataje kèlke konsèy avèk nou, e m t ap eseye mande Bondye pou l ban mwen yon konsèy k ap bon pou nou, e se mo sa l te ban mwen an, se li l mande pou m pataje, se ke se pou nou source de bénédiction. Mwen santi ke maten an, li pa sèlman vle fè m konnen ke m se yon source de bénédiction, men li te vle par la foi, li te vle zanmi par la foi yo konnen ke maten an, yo bezwen mande Bondye pou yon source de bénédiction. E Abraram, lè nou ap li listwa d'Abraram, Labib pa relate pou l di nou ke Abraram te gen okenn pwoblèm lakay li, li pa t ka manje, li pa t ka bwè. Li pa relate pou l di nou ke Abraram te nan yon nivo ke Bondye te bezwen pran l. Non. Men Bondye te bezwen fè Abraram yon lòt nivo. Li te bezwen ke fè Abraram, li te bezwen fè lavi Abraram, li te bezwen fè fanmi Abraram se yon sous de benediksyon. E pou l te fè Abraram vin yon sous de benediksyon, enben, Abraram t ap viv nan mitan fanmi li ki t ap sèvi zidòl, li te oblije di Abraram, men, kote w ye a, ou p ap kab sèvi de mèt. Si w nan mitan fanmi w yo, ou p ap kab yon sous de benediksyon. E lòske l te rele Abraram pou Abraram kite kay fanmi l, li te di Abraram, Vin jwenn mwen. M ap mete w yon kote pou yon sous de benediksyon. Tout moun ki va beni w, m a beni yo tou. Tout moun ki va modi w, m a modi yo tou. Sa m konprann maten an, se ke kote w wè w ye a, kote w wè Bondye plase w la, li plase w kòm yon sous de benediksyon. Ou sèlman bezwen rete lakay Bondye, ou bezwen rete dans la fidélité de Dieu. Ou bezwen rete dans la parole, ou bezwen aplike la parole pou ke w se yon sous de benediksyon maten an. Paske Bondye li renmen moun ki obeyisan. Anpil fwa Bondye vle fè anpil bagay ansanm avèk nou, men nou derefize obeyi. Nou pa vle tande la voix de Dieu. Nou vle mache selon nou menm, selon sa ki fè nou plezi. Men non, Abraram pa t gen nesesite vre pou l te deplase, men li te jis obeyi. E lè w kontinye li pou w wè, menm nan chapit 12 lan, menm nan chapit 13 pou w ale, w wè Abraram tèlman te vin yon sous de benediksyon, tout kote Abraram te pase, li te beni. Abraram rive ann Ejip, li te kouri kite kote l te ye a paske te gen yon grangou. Ebyen, li te rive ann Ejip e Bondye te beni Abraram. Li te beni Abraram ann Ejip. Li te fè zye Farawon te fikse sou Sara, madanm Abraram, pou l te konvwate l. E koz madanm Abraram, ebyen, nou wè ke Abraram te resevwa yon pakèt byen nan men Farawon. Li te resevwa yon pakèt byen nan men Farawon, e Bondye te beni Abraram. Nou wè neve Abraram, Lò, te rive nan yon pwen ke l pa t ka rete pre Abraram ankò. E Bondye t ap di Abraram, gade, leve zye w gade mòn nan kote w prale a. Wè m ap fè l fètil, m ap fè l bay manje, m ap fè tout kalite fwi leve nan mòn nan. E Abraram te beni. Abraram te kontinye beni. Se jis pou montre nou ke maten an, lòske w rete dans l'obéissance, ou rete dans la fidélité de Dieu, ebyen li fè lavi w vin yon sous de bénédiction. Maten an, m ap konseye w se pou yon sous de bénédiction. Se pou nan priyè w pou mande Bondye pou l fè lavi w, lavi fanmi w, lavi pitit ou, lavi zanmi ki bò kote w se yon sous de bénédiction. Se pou ke pou li fè lakou lakay ou se pou yon sous de bénédiction. Paske Bondye, li renmen sa. Li renmen lè w rete nan lobeyisans. E lè w rete nan lobeyisans, li pase avè w. Li antre nan tout ti detay yo. Maten an se pi gwo konsèy ke m te ka ba ou. Sèlman aplike lapawòl. Sèlman rete dans la parole. Sèlman rete dans l'obéissance. Rete dans la fidélité de Dieu. Konnen ke Bondye li se Dye ki beni an. Li se Dye ki modi an. Lòske w rete dans la fidélité de Dieu, ebyen pa gen moun ki ka koupe benediksyon w. Lòske w rete dans la fidélité de Dieu, pa gen moun ki ka koz ou pa ka beni. Sa moun te di w pap ye, w ap ye. Sa moun pa t espere w t ap ye, w ap ye, paske Dye se li ki beni. Sara te nan yon laj ke pa gen moun ki panse l t ap fè pitit. Ebyen, Bondye beni Sara, li ba l Izarak. E Bondye te di Abraram l ap fè l vin yon grand nasyon. L ap fè ke moun, menm jan moun pa ka kontwole pousyè tè lan, li p ap ka kontwole kantite pitit Abraram te ap genyen. E vwala ke Abraram fè yon pitit jis nan laj 100 tan. Sara te nan 90 an. Men Bondye beni zantray Sara, li ba l Izarak. E piske Bondye te di Abraram l ap beni l, ebyen, l beni Izarak, li ba li de pitit. E li beni Jakòb, li bay Jakòb 12 pitit. E la, fanmi Abraram kòmanse gran. E benediksyon Abraram kòmanse ap mache. Benediksyon Abraram kòmanse ap miltipliye. E jis jounen jodi a, moun ap pale de Abraram. Jis jounen jodi a, moun ap pale de jenerasyon Abraram, paske a chak fwa w pale de pèp Izrayèl, ebyen w ap pale de desandan Abraram. Li fè Abraram vin yon grann nasyon. E jiskaprezan, tout moun konn sa, nou konnen depi se kote Jwif mete pye l, ebyen gen benediksyon ki tonbe. Malgre yo anba dezobeyisans Bondye, men depi se kote Jwif mete pye l, gen benediksyon ki tonbe, paske pwomès lan te fèt sou gran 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 papa yo pou l te di yo y ap yon sous de benediksyon. Maten an, nou swete ke Bondye fè ou mete pawòl sa yo an aplikasyon e ke w se yon sous de benediksyon tout kote w va pase. Ou se yon sous de benediksyon nan mache kote w ap vann nan. Ou pou yon sous de benediksyon nan lekòl ou. Pou yon sous de benediksyon nan inivèsite a. Pou se yon sous de benediksyon nan fwaye kote w ap viv lan. Pou se yon sous de benediksyon nan mache an kote w chita, nan travay la, nan biwo an. Kote w va mete pye w. Menm lè w pa ta ouvri bouch ou pou pale, moun sèlman gade w nan zye pou l fè w se yon sous de benediksyon. Paske, Senyè a te fè disip yo yon sous de benediksyon. Pyè avèk Jan t ap monte, yo t ap al lapriyè. Ebyen, pandan nonm nan te chita devan pòt lan, li te paralize. Ebyen, l t ap di mesye yo, Bon, pou kichòy? Mesye yo pa t di l, li pa t foure men nan pòch li pou l te ba li, yo sèlman te di misye, Gade nou dwat nan zye, gade nou nan zye. E misye te fikse mesye yo nan zye, epi yo te di, O non de Jezi, leve w mache. E misye te gade, l te mache. E l te antre nan tanp lan pou l te danse, pou l te magnifye la gloire de Dieu, paske li pa t tout tan l ap mande, li te fè vi l ap mande, men li te jwenn yon bagay ki plis ke lò jou an. Li te jwenn yon bagay ki te plis ke yon adoken. Li te jwenn yon bagay ki te plis ke yon dola ameriken. Li te jwenn yon bagay ki te plis ke yon dyaman. Paske, kounye a, yon fwa ke w ka mache sou pye w, yon fwa ke w ka fè tout sa w vle, w ka deplase, epi w pa bezwen moun ankò ki pou itil ou. Maten an, Petèt nan sitiyasyon w ye an, ou petèt gentan di yon pakèt bagay avèk bouch ou. Petèt ou gentan fè yon pakèt panse ke Bondye bliye w. Ou gentan ap di, m pa wè kote m ap soti nan moman difisil sa. Men fò w konnen maten an ke w se yon sous de benediksyon. Piske w se yon sous de benediksyon, ou fèt pou pase an Ejip. Piske w se yon sous de benediksyon, fò w kontre avèk lo sou wout ou. Fòk lo kòmanse ba w pwoblèm pou divize avèk lo. Piske w se yon sous de benediksyon, gen anpil bagay fò w kontre sou wout lan. Men pa bliye, pandan w ap kontre l lan, tout moun ki va pale byen de ou, Bondye va beni yo. Men tout moun tou ki va pale mal de ou, Bondye va modi yo. Sèlman ou bezwen rete lakay Bondye. Ou bezwen rete dans la fidélité de Dieu. Ou bezwen rete la pou w ap pratike la parole de Dieu. Ou bezwen rete dans l'obéissance de Dieu. Lè Bondye mande w pou aji, lè l mande w pou pale, lè l mande w pou fè sa w pou fè pou li, ou bezwen rete nan lobeyisans. E lavi w ap yon sous de benediksyon. Ke Bondye beni w maten an abondamman. Ke li beni chak moun ki gen pou tande konsèy sa sou live lan. Ou menm maten ki te dekouraje, ki te dezespere, petèt anndan konfinman an, ki pa wè espwa, paske gen anpil moun ki chita anndan konfinman an, ki pa antre yon goud, paske kote yo te ye an, li fèmen, yo pèdi djòb yo, yo pa peye yo. Gen moun petèt se nan lari an l konn sòti, men lè l sòti pa gen anyen serye. E ki te fin dekouraje. Men pandan w ap tande konsèy sa, leve men w pou di, Seyè, m konnen m se yon sous de benediksyon. E piske m se yon sous de benediksyon, tout kote m mete pye m se kote ki beni. E piske tout kote m mete pye m se kote ki beni, ebyen mwen pa gen dekourajman ki pou antre lakay mwen, paske atravè lavi m moun dwe beni. Atravè chante m ap chante yo moun dwe beni. Atravè konsèy m ap bay lòt moun yo moun dwe beni. Menm yon lame m bay yon moun se pou li beni. E piske mwen m se yon sous de benediksyon, ebyen lakay mwen benediksyon pa gen anyen ankò anndan. Rete avèk lapè de Dye.